Bonjou, bonswa, sa depan de lè ou pral gade videyo sa. Mèsi avèk ou menm ki abone diran semèn nan e avèk ou menm ki toujou konekte. Waw, m t ap bliye sa pou ou menm ki nouvo sou chanèl lan, non pa m se Rosemana Fens. Mèsi pou love nou, mèsi pou sipò nou, mèsi pou kòmantè yo. Mwen wè yo e nou ka wè sa deja, mwen toujou pran sa an chaj pou m reponn nou kòmantè yo. Mèsi, mèsi, mèsi. Ok, videyo jodi an ki se 10 rezon ki fè ou pa ka pwogrese. Ok, jan ke m di nou an, n ap retounen apre poz lan. Ok, nou retounen apre poz lan, jan ke m te di nou an, 10 rezon ki koz yon moun pa ka pwogrese, mwen menm, ou menm, kèlkeswa moun li ye a. Premye rezon an, ou pa kwè nan tèt ou. Si ke ou pa kwè nan tèt ou, se ke sa ap enpeche ke ou pwogrese nan lavi ou. So, kwè nan tèt nou, paske nenpòt jan li ye, nenpòt jan ke ou ye, nenpòt fason ke ou ye, ou sipoze kwè nan tèt ou, paske se sa ki pral pèmèt ke ou fè pwogrè avèk vi ou. Ok, dezyèm bagay ki koz yon moun pa ka pwogrese, se ke moun sa a, li toujou, lè yon moun di yon bagay negatif de li, li prè pou l vanje, like, vi an, se konsa li ye. Ou fè byen, moun nan ap pale w mal, ou fè mal, moun nan ap pale w mal. M pa bezwen di w kòman sa ye. Ou sipoze ke lè moun nan di w yon bagay, kit li bon, kit li pa bon, so w fikse je w dwat paske w konnen kisa ke w bezwen, ok. Twazyèm bagay ki ka koz yon moun pa pwogrese nan lavi l, se lè ke w esklav sa moun di de ou. So, kòman ke w esklav de sa moun di de ou? Moun nan fin di pawòl lan, ou menm ou chita la w ap toumante ansanm avèk li. Ou serye? Non! Vi an se konsa l ye. Like moun ap toujou ka pale w mal, l ap toujou ka di nenpòt bagay de ou. So se ou ki pral konn tèt ou, se ou ki pou di ah, vi an depi lè m konnen m fèt, manman m te la, papa m te la, yo te toujou jwenn bagay sa yo, moun toujou ap pale. Like m pa ka vin ap esklav paske yon moun di m. Moun nan vin di yon bagay de ou epi tou ou rete la w ap toumante pou li, non. Si ke w ap toumante pou li, sa ap vin koz ke ou pa ka fè pwogrè nan lavi w. Make sure ke bagay sa yo, but m pa di ke y ap sispann, non. Toutotan gen vi, toutotan ke souf ou la, w ap toujou jwenn yo. Menm ke pitit ou gen pou l vin jwenn bagay sa yo sou tè a ankò. M pa bezwen di w, men ou pral fè anpil prekosyon avèk yo. Paske fòk ou amelyore yo. Paske lè moun nan ap di yon bagay de ou, ou pa ka chita pou esklav li. Like li pa bon konsa, ok? Ok, twazyèm bagay ki ka koz ou pa ka pwogrese nan lavi w, se lè ke ou pa janm vle mande moun konsèy. Ou ka toujou mande moun konsèy, paske yon bagay ke ou pral fè, like ou ka toujou mande yon moun konsèy, mande opinyon l, kisa ke, si ke m fè sa, èske ou wè l ap bon? Non. Ou met nan tèt ou, si ke w al mande yon moun konsèy de bagay sa, ou pral di moun sa, ah, moun nan pral panse l pi enpòtan pase m, li pral konnen m gen valè. Non. Sa yo koz ou pa ka pwogrese. Ou te ka menm toujou al mande moun nan epi tou li vrèman li mete w nan chemen, paske se pa tout moun ki mal vre. Moun nan lè w al mande l ou ka di, ah, wi, men kòman ou ka fè pou sòti, men kòman ou ka fè. Non, ou menm ou toujou di, ah non, si m al mande entèl, li pral panse l se yon star, li pral panse tèt li gwo paske m vin mande l, non, li pa bon konsa. Sispann avèk sa yo, paske yo menm y ap enpeche w pwogrese nan lavi w, ok? Katriyèm bagay, se lè ke w pè kritik. Ha! Kritik lan li fèt. Li fèt pou kritike w. Like, mwen mete yon jeans sou mwen, moun nan koz li ap chèche yon bagay kanmenm pou l di, ah, oh, apa senti w an pa menm byen ranje menm. Tandiske senti w an byen ranje. Bay pye m te ka gen yon ti kalte ladan l, moun nan di, Li pa wè lè l ap pral pran lari sa pou l pa t retire, pou l te siye tè sa nan pye l la. Moun nan di konsa, ah, siye non. Li pi pito kritike w ke li vin di w ke sa pa ok, ok? Ou santi ke w twò gwo, tèt ou wo. Sa vle di ke w kwè nan tèt ou. Se vre, men ou pa vle tankou desann devan yon moun ki twò piti pou ou. Menm ke moun nan ta gen 8 an, 7 an, 6 an, ou sipoze abese devan l. devan l. Paske moun, se l'un konprann lòt. Se menm si ke ou menm ou mete yon mit nan tèt ou ke si ke, a, m pi gran pase entèl, bagay sa, m pral desann mwen devan l. Non. Ou ka toujou mete tèt ou wo, men admèt ke gon espas tou pou konprann tout moun. Sizyèm bagay la, se lè ke ou limite tèt ou. Limite tèt ou nan yon fason ke pa gen moun pase, pa gen moun pase moun, men ou menm ou toujou pran tèt ou a mete m apa, m pa bezwen konn anyen de moun, m pa bezwen konn, non, vi an pa konsa. Ou ka toujou limite tèt ou avèk yon fason ke ou pa antre pil moun sou ou, ou pa nan tripotaj, ou pa antre bay pil zanmi, sa a se yon lòt bagay ou ka limite tèt ou. Avèk lè w limite tèt ou, ke ou pa vle mande moun anyen, bay sa w, si ke w al mande moun nan, li ka panse li pi gran pase w. Ok, setyèm bagay, se lè ke ou pa konn kòman pou jere lajan w. Kòb lan se vre ou fè l, ou fè l nan di, ou ka toujou depanse l. Men lè ke ou depanse l tankou se moun ki fou, e demen si Dye ve ke ou ap al bezwen l, ou sipoze limite l. Dayè, m ka di w mwen menm, mwen menm si se pou mwen menm la, m ka jere kòb la. Men depi m wè yon bagay ki bèl, so, m gentan ha, sitou pou rad, tenis, bagay sa yo, men pa, mwen pa vle di ke mwen gaspiye l tankou se yon moun ki fou. Paske m konn demen ap trè di, paske ou wè jodi an, like ou leve, ou manje, ou bwè, men demen si Dye ve ou pa konn kòman li ye, se poutèt sa ke ou ka toujou jere li yon fason ke pou konnen kòman demen ap ye, paske pa gen moun ki konn kòman demen ap ye. Ou ka imajine kòman peyi an vin ye kounye a, yon bon maten ou leve ou tande gen yon kowona ki sou tèt an Chin, apre sa li anvayi peyi an, non. Sa a se yon lòt fason ke ou ka limite kòb ou, paske ou pa konn kòman demen ap ye. Lè w pa janm admèt de erè w, ou sipoze admèt de erè w, paske ou wè si ke ou pa admèt de erè w, ou fè yon erè, like ou korije li, paske ou pa tann se lè moun k ap di w, ok wi, m fè yon erè, sa ka koz ke m pa ka korije, paske lè m fè erè, m pa jis, m pa pase ansanm avèk li ditou, mwen, ah, m fè erè la, ki mele m avèk lavi m, non, ou fè erè an. Se li ki pral koz ke lè ke ou admèt avèk erè w, ou konsyan ke ou fè erè an, ou pral korije l, se sa tou ki pral rann ke ou pwogrese demen. Toutotan ke ou wè erè an, ou vag sou li, la ou pral fè yon lòt ki pi rèd toujou. W ap avanse nan yon faz 2, 3, 4, non. Ou fè l, ou korije l. Pafwa gen de erè ou fè, ou pa sèlman voye je sou li, ou pa di a, kèt, ban m korije sa, paske li ka, erè ou fè an ou pa korije l, demen si w al mete yon lòt sou li, yo vin tèlman anpil pou ou, w ap vin kriye, non. Ann eseye korije erè sa yo, pou nou ka pwogrese, paske vi an, li mande sa, li mande sa, paske fè yon erè, paske se lòm nou ye, tout moun ka fè erè. Men fè erè an se lè ke w admèt ke w fè yon erè, ou pa tounen fè de twa ankò. Fòk ou aprann tire leson nan chak sa ke ou wè ki rive w. Wi, mwen ka panse avèk yon bagay, men m pa tire yon leson. Lè ke ou pa tire leson ladan l, li p ap bon pou ou. Ok, mwen menm pa egzanp, mwen sòti deyò a, oubyen mwen t ap pale ansanm avèk yon moun, non, ban m pran l trè senp. Gen yon bagay ki pase m nan lavi m, pa egzanp, m te ka ansanm avèk yon moun, epi tou, relasyon an pa t janm te ka mache, men mwen vin jwenn yon moun, menm bagay la konn kontinye. Non, ok, mwen ansanm avèk ou, mwen wè, mwen konn kòman ke ou bouje, kòman tout bagay ye. Gen yon erè ki pase antre nou menm, but m tire yon leson. M ap di, si se mwen menm ki fè l, relasyon yo vin kraze, m di non. Si m al nan yon lòt relasyon, m sipoze fikse je m dwat pou m wè sa ke ki te koz relasyon avan an kraze an, pou l pa kraze. Sa vle di ke m retire yon leson pou m pa fè menm erè an nan lòt relasyon ke m pral genyen. Ok? Chak bagay ou wè ki rive w, make sure ke ou tire yon leson ladan l. Lè ou tire leson, se sa ki pral pèmèt ke ou pa fè l, oubyen ke ou fè anpil prekosyon. Ok. Pou m byen di w, ou fè anpil prekosyon ladan l, pou sa pa rive w ankò nan lavi w. Nevyèm bagay ki ka koz ou pa pwogrese nan lavi w, se lè ke ou kite fyète w mennen w. Fyète w mennen w, men kòman fyète w mennen w? So wi, tout moun ka. koz fyète ke ou menm mennen w. Men gen yon limit pou jere fyète a. Se menm jan ke m te di l talè a. Ok, mwen di, mwen wè entèl ap fè yon biznis, men m pa konn kòman, konbyen kòb li depanse pou l fè biznis lan. Men mwen menm, m ta renmen pou m fè yon biznis tou. Mwen m di, ah! M pa pral mande entèl kòman l te fè biznis li an. Pafwa tou te ka mande entèl, li di l tou, ah, ou konnen m te kòmanse avèk biznis lan avèk 10 dola, kounye a la biznis mwen gentan nenpòt 1000 dola. La ou menm ou fyè, ou fyè, ou kite fyète a depase w, like ou pa vle al mande li. Se pou al mande moun nan, ou ka toujou mande moun nan, ah konbyen ke ou t achte tèl bagay, m ta renmen achte. Non, ou di konsa, non mwen menm. Moun sa twò ba m al mande bagay sa ou kite tèt ou wo ke ou pa janm vle mande yon moun. Ou sipoze mande yon moun. Sa koz ke ou te ka mande l epi tou kè moun nan pwòp li di w a, wi se jan w wè m di w lan wi, mwen te kòmanse a 20 dola, epi tou li rive a 1000 dola. Ok, sa se yon bagay. Nou toujou fyè. Fyè de tèt ou a se de fason ou ka fyè de tèt ou paske ou moun ou ye jodi. Ou fyè de tèt ou paske ou ta pase anpil mizè. Karyè w te anpil ba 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 kounye a ke Bondye ke fè w gras ke w ap mennen yon lòt vi la ou sipoze fè avèk lè w kite fyète w mennen w koz ke ou pa vle mande moun, moun twò ba pou ou, moun toujou pa anyen pou ou non. Dizyèm bagay ki ka koz ke ou pa ka pwogrese pou nou fini avèk videyo a. Se lè ke ou pa tout sa ke w ap fè ou pa janm mete Bondye devan. Lè ou sipoze mete Bondye devan nan tout sa ke w ap fè. W ap pran lari an, met Bondye. W ap fè yon biznis, met Bondye. Kèlkeswa sa ke w gen pou pran, met Bondye devan. Paske se li menm ki ap pèmèt ke ou rive nan lye ke ou bezwen rive a. Se li menm ki ap pèmèt ke ou grandi jan ke ou bezwen grandi an, jan ke w ap reve pou grandi an. Like, se sa ke m di nou, Bondye an, se yon bagay ki gran li ye. Tout sa ke w ap fè, ann eseye pou wè. W ap. Ou gen yon pwojè, di ke m ap envesti tèl kòb men ou met Bondye devan pou wè kòman sa ap mache. Li enpòtan mezanmi pou nou met Bondye devan paske gen moun ki ap fè yon bagay li but li di moun sa pa egziste pou li, Bondye pa egziste. Li pran vay ke vay e lè w pran vay ke vay konsa like ou gen anpil ou gen anpil echèk pou pran paske ou sipoze met Bondye devan kit ou pa wè l jan moun yo konn di an so non pran l o serye ok mes amours. Se la ke mwen mete fen. Mèsi paske w te pran san w, te pran tan w pou gade videyo a. Mwen renmen nou anpil. Pa bliye, avan ke w fin gade videyo an, like li, kite yon kòmantè, abòne pou w pa rate youn nan videyo ke m ap mete yo. Mèsi, n a rewè ankò nan yon lòt videyo.